Se lang chinwaz k ap pale, men nou, nou konprann, nou gran timoun. Nou fè dan, nou travèse lari, machin pa frape nou. Nou konprann tout bagay. M ta swete peyi a konprann, lefètke se an lang chinwaz deklarasyon fèt, mwen m pa rive konprann, men peyi a konprann, jounalis yo konprann. Deklarasyon sa a, epi manifestasyon a minwi yo, èske se pa ou te make de li, oubyen kòman ou entèprete l? Tande, bon manifestasyon fèt lajounen, y ap tiye moun yo nan peyi a. Epi, manifestasyon fèt aprè midi, y ap tiye moun. Bon, w al fè manifestasyon aswè, w pa wè sa k pral rive. Answit, kantite moun ki mouri, kantite moun ki blese, kantite moun ki nan prizon, kantite moun ki viktim. Pèp ayisyen chita sou lakay li pandan 2 mwa, 3 mwa. Timoun chita yo pa ale lekòl pandan 2 mwa, 3 mwa pou yo chanje sistèm nan. Epi nou pa sa k pase la. Nou, pèp ayisyen, pèp pitit Desalin, nou pran responsablite nou, batay pou demokrasi, batay pou chanje sistèm nan, pa gen moun ki ka kenbe, pa gen moun ki ka kanpe l, paske pèp ayisyen gentan gon dimansyon politik jodi an, blan pale yo pa tande, m pa ta di w se lòt moun ki ta pale yo ta tande. Kidonk, nou pèp ayisyen, batay kont sistèm nan, li p ap kanpe nan wout. Sèl bagay, Nou pa mande moun pou vin fè vyolans sou moun. Nou pa mande moun pou vin anpeche sitwayen aktivite yo. Men batay kont sistèm sa a, deja, se pa nan dyalòg non. Moun k ap mande dyalòg yo, nou jete bagay sa yo nan poubèl de listwa. An! Nèg yo gen bank yo nan men yo, yo gen tè yo nan men yo, yo gen otèl yo nan men yo, yo gen makèt yo nan men yo, yo gen palman nan men yo, epi se ti dyalòg ki ka fè remèt bagay sa yo. M ta ka se nan lit, e pa nenpòt ki lit non, pou n kanpe goumen, pou n kapab kontrebalanse sosyete an, pou n viv tankou moun. Pèp ayisyen, nou fatige, nou bouke, se nan batay pou n rive. Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, ki reyaksyon pa rapò a vizit sekretè jeneral OEA an Ayiti, Tande, tande. M byen konnen w di m sa wi. Pèp ayisyen, depi nou wè se blan, sa k sòti anndan OEA, sa k sòti anndan depatman deta, gen 5 bagay yo vin fè. Nou tout konnen depi gen rankont, se de enterè, enterè pa avèk enterè pa nou. Moun ki pi fò a se enterè pa l k ap pase. Se yo ki pi fò, enterè pa yo ap pase. Sa vle di, depi w al nan rankont sa yo, ou pran. Lè w tande sekretè deta oubyen moun sòti nan depatman vin ann Ayiti, ou tande lidè politik al chita, epi y ap vin fè deklarasyon gwo kò, se pa vre. Yo pa fouti di sa k te pase nan reyinyon an. Se kounye a pawòl ki te pase nan reyinyon yo ap kòmanse sòti yonn pa yonn. Manifestasyon a minwi, sa se yonn nan ki te pase. Pèp ayisyen, nou pral gen yon gouvènman defakto. Depi l defakto, la kominote entènasyonal, pa moral politik, yo p ap ka bay kòb a gouvènman sa a. Alòske 70 pousan nan bidjè peyi an, se la kominote entènasyonal ki bay li. Lè w pa jwenn sipò entènasyonal lan, paske entènasyonal lan, pou l bay kòb a yon gouvènman, fòk gouvènman an lejitim. Sa vle di tout gouvènman k pral monte la yo, li p ap lejitim. Pèp ayisyen, administrasyon leta a deja nan labou, nan fatra. Lè palman an pral kadik, egzekitif pral defakto. M pa konn si nou wè sa k pral rive pèp ayisyen. Moun ki pa jwenn sèvis anndan lopital yo, leta k pa ka peye anplwaye, m pa konn si nou wè sa k pral rive. Li pral mache avèk yon enflasyon ki gentan rive a 21 vigil konbyen. Li pral mache avèk dola ankò ki pral monte. S on ane difisil e ki pral pouse manifestasyon pi rèd. Se pa nou k vle fè manifestasyon, e pa sa m vin di non. Men m vin anonse nou sa k pral rive. Se gouvènman li menm ki pral koz gen mobilizasyon sa yo. Pèp ayisyen, m tande tout son klòch nan lari an, nan radyo yo, m tande dirijan yo. Men pifò nan yo, yo fè yo nan lang chinwaz. Pou li yo, fò w li nan gwo liv. Sèl jounalis yo ki ka dekòtike sa k di nan gwo deklarasyon sa yo. Gen ki di manifestasyon a 8 è di swa oubyen a minwi. Men, sa, menm si on moun timoun piti, pèp ayisyen, fò nou konprann. Erezman se nan lang chinwaz yo fè l. Majorite pèp la pa konprann. Men m ba w garanti, si w ta mande nenpòt jounalis ki la, ke sa k nan laprès pale, ekrit e televize, yo tout konnen sa k vle di a. Men, e pa mwen k pou repete. Sa se yon gwo pwen. Men m vin di tou an menm tan, pèp ayisyen, m vin rasire nou. Okontrè, gen moun ki panse mobilizasyon an pran kou. Non! Ou wè kounye a, teren an, l ap libere tèt li. E se kounye a batay la pral kòmanse anndan peyi a. Moun ki anndan anbasad amerikèn yo, y ap pyafe! Pouvwa ap pyafe! Laboujwazi ki pa vle peye taks ap pyafe! Tonnè boule pa gen moun ki ka anpeche sistèm nan chanje anndan peyi a. Se sa m te vin anonse peyi a la jodi a. Pèp ayisyen, tande byen. Nou vin la a pou n denonse tou dilatwa k ap fèt sou kesyon dezyèm lendi mwa janvye 2020 yo. Pèp ayisyen, nou pitit Desalin, se patizan lalwa nou ye avèk prensip. Kidonk, si m te tande Jovenel Moïse fè akò avèk swadizan moun parèy li yo, sa se li k vle. Men lalwa klè sou sa. M sonje m te nan Sena a. Lefèke eleksyon te fèt an reta, pa rapò atik 95, pa rapò atik 96 nan konstitisyon an, menm si w eli pou 6 zan, w eli pou 4 an, si eleksyon fèt an reta 2 zan, 3 zan, ebyen w ap pèdi nonb de tan sa nan manda w. Sa te rive m lè m te nan manda nan Sena Repiblik tan, m te di m p ap fè yon jou anplis, m p ap fè yon jou anpwens, yon jou anmwens. Ebyen se pou sa tou jodi an, pèp ayisyen, li klè, dezyèm lendi janvye 2020, p ap gen palman ankò k ap plede pran lajan peyi an e lè gon lòt gouvènman, nou pral pran tout lajan sa yo pou n al lage l nan Latibonit e pou nou bay jèn antreprenè yo, jèn ki sot anndan inivèsite yo kredi pou yo fè pwòp biznis pa yo pou n ankouraje PME, Petite et Moyenne Entreprise. Pèp ayisyen, kidonk nou klè sou sa. Aprè dezyèm lendi janvye 2020, p ap gen palman ankò. Se yon premye pa nan batay la. Dezyèm pa nan batay lan, nou tande Nasyonzini gen dwa pran yon rezolisyon ki mande pou yo amande konstitisyon. Sèl bagay, atik 282-1, atik 283, atik 284-1, li pale wi, Li di konsa, m ta swete blan yo tande bagay sa byen, ni palè nasyonal, tout moun k ap tande m la yo. Konstitisyon an li klè sou sa. Konstitisyon an di pou eli, li bay kouman bagay la fèt, men an menm tan tou, li di yon lòt bagay. Pou amande konstitisyon an, li di se nan dènye seyans palman ki te an fonksyon an, oubyen seyans palmantè lan, w ap denonse yon seri de atik, e lè pwochèn asanble palmantè a antre, e se lè sa a yo pral fè amandman an. Men, ou pa ka rive pou di, menm si w Nasyonzini, menm si w Jovenel Moïse, pou di konsa, ou pral chanje konstitisyon. Pou chanje konstitisyon an, fò gen 2 tyè nan palman an, ke nan chanm depite a, ke nan sena repiblik lan. Dezyèmman, fò te deja denonse atik ou ta pral fè amandman yo. Sa pa t janm fèt. Deja li twò ta pou yo fè l. Sa vle di, pouvwa ki la pral tonbe. Pa gen chans pou yo fè amandman kounye a. Dezyèmman, lè w di w pral fè amandman an, si w pa ta abòde, ou pa ta chita sou palman an, amwens ou ta gen asanble konstitiyant, depi w tonbe nan asanble konstitiyant, sa vle di pouvwa ap tonbe. Kidonk, kòm pouvwa pral tonbe, kòm sistèm nan pral chanje, se lè sa a nou menm pral genyen yon lòt konstitisyon anndan peyi a. Men se pa nan moman sa a, en, ou pa te denonse atik yo, ou pa te pwopoze amandman an nan dènye sesyon ki t ap fèt lan, e pa kounye a w ka vin di ou pral chanje konstitisyon. Kidonk, nou rejte pwopozisyon Nasyonzini an e nou rejte pwopozisyon Jovenel Moïse la. Kidonk, pèp ayisyen, li te bon pou m te vin fè konferans sa a, pou m te di nou, non sèlman pou nou di nou yon bòn ane de konba, men, an menm tan pou nou rasire nou, sa k gen anndan peyi an pou chanje sistèm nan, batay sa p ap kanpe. Se pawòl sa m te vin pale avèk nou. Okontrè, pèp ayisyen, lè nou wè l fè nwa, konnen l pral fè jou. Se sa k fè nou tyen pou n te pale avèk peyi an, pou n di tout moun gade kalm yo. Menm si gen lang chinwaz k ap pale, men nou nou konprann, nou gran timoun. Nou fè dan, nou travèse lari, machin pa frape nou. Nou konprann tout bagay. M ta swete peyi a konprann, lefètke se an lang chinwaz deklarasyon fèt, mwen m pa rive konprann, men peyi a konprann, jounalis yo konprann. Deklarasyon sa a, epi manifestasyon a minwi yo, èske se pa yon demako de li? Oubyen kòman w entèprete l? Tande, bon manifestasyon fèt lajounen, y ap tiye moun yo nan peyi a. Epi, manifestasyon fèt aprè midi, y ap tiye moun. Bon, w al fè manifestasyon aswè, w pa wè sa k pral rive. Answit, kantite moun ki mouri, kantite moun ki blese, kantite moun ki nan prizon, kantite moun ki viktim. Pèp ayisyen chita sou lakay li pandan 2 mwa, 3 mwa. Timoun chita yo pa ale lekòl pandan 2 mwa, 3 mwa pou yo chanje sistèm nan. Epi nou pa sa k pase la. Nou, pèp ayisyen, pèp pitit Desalin, nou pran responsablite nou, batay pou demokrasi, batay pou chanje sistèm nan, pa gen moun ki ka kenbe, pa gen moun ki ka kanpe l, paske pèp ayisyen gentan gon dimansyon politik jodi an, blan pale yo pa tande, m pa ta di w se lòt moun ki ta pale yo ta tande. Kidonk, nou pèp ayisyen, batay kont sistèm nan, li p ap kanpe nan wout. Sèl bagay, Nou pa mande moun pou vin fè vyolans sou moun. Nou pa mande moun pou vin anpeche sitwayen aktivite yo. Men batay kont sistèm sa a, deja, se pa nan dyalòg non. Moun k ap mande dyalòg yo, nou jete bagay sa yo nan poubèl de listwa. An! Nèg yo gen bank yo nan men yo, yo gen tè yo nan men yo, yo gen otèl yo nan men yo, yo gen makèt yo nan men yo, yo gen palman nan men yo, epi se ti dyalòg ki ka fè remèt bagay sa yo. M ta ka se nan lit, e pa nenpòt ki lit non, pou n kanpe goumen, pou n kapab kontrebalanse sosyete an, pou n viv tankou moun. Pèp ayisyen, nou fatige, nou bouke, se nan batay pou n rive. Moïse Jean Charles, ki reyaksyon pa rapò a vizit sekretè jeneral OEA an Ayiti, Tande, tande. M byen konnen w di m sa wi. Pèp ayisyen, depi nou wè se blan, sa k sòti anndan OEA, sa k sòti anndan depatman deta, gen 5 bagay yo vin fè. Nou tout konnen depi gen rankont, se de enterè, enterè pa avèk enterè pa nou. Moun ki pi fò a se enterè pa l k ap pase. Se yo ki pi fò, enterè pa yo ap pase. Sa vle di, depi w al nan rankont sa yo, ou pran. Lè w tande sekretè deta oubyen moun sòti nan depatman vin ann Ayiti, ou tande lidè politik al chita, epi y ap vin fè deklarasyon gwo kò, se pa vre. Yo pa fouti di sa k te pase nan reyinyon an. Se kounye a pawòl ki te pase nan reyinyon yo ap kòmanse sòti yonn pa yonn. Manifestasyon a minwi, sa se yonn nan ki te pase. Bon, m kanpe la. M kanpe.